Bonjou, bonswa mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye? Kaloti nan kay la, mwen tounen back ak yon new video pou nou guys. So, nan video jodi an, gen dyalòg, gen pawòl. Pran chèz ou, chita, paske nou pral pale. Epi, jis avan m kontinye, m ap mande w guys, tanpri pa bliye like, abòne, ok? Peze ti klòch la, mete l sou tout anlè pou lè m lage yon video pou w kapab jwenn li. Ok? Nan video jodi a, de kisa m vin pale guys? De kisa m vin pale? Video jodi a, se yon video vrèman mwen reflechi sou li, m t ap panse pou m te fè l pou nou guys. Men jodi a, mwen twouve l nesesè pou mwen fè video a. Okrik! So, video a, men kisa, men ki sijè nou pral debat jodi a. Èske lè yon fi ou marye ak mari w, ok, èske lè yon fi marye ak mari w, mari w twonpe w, èske ou dwe kite l pou sa? Si w marye ak mari w, ou gentan gen yon pakèt tan ak mari w, mari w rive twonpe w, èske ou dwe kite l pou sa, guys? So, se de sa nou pral pale jodi a. Bon, mari w se moun ou konnen plis, se moun ki konnen w plis. M ap pale de vrè koup, de vrè koup, de vrè relasyon. M p ap pale de relasyon pèpè, men m ap pale de vrè relasyon. Sa vle di ke de moun ki renmen, ki damou, ki gen anpil lanmou nan mitan yo, ki rive marye, ki ini pa lanmou, men se pa pa enterè. Se de de moun sa yo m ap pale. Men, kòm nou konnen, erè se domèn lòm, sa ka rive. Nèg la wè yon bèl fanm, li tante, epi li rive al rantre nan relasyon avèk fi sa a. Men, sa pa vle di l ap kite madanm ni pou fi a. Sa pa vle di fi sa a pral tou plake avèk li. Sa depan. Sa ka rive l plake avèk li, sa ka rive tou l fè de kou al mache. E vwala, ou menm ki madanm nan, ou vin rive konn bagay sa a. Èske w ap kite mari w? Oubyen èske w ap rete a mari w? So, mwen panse li bon, mwen panse li bon pou rete a mari w, ok? Ou pa dwe kite mari w pou sa. E petèt ke kapab se yon erè de la part de ou menm ki koz nèg la rive al twonpe w avèk yon lòt fi. So se sa k fè anpil fwa, nou menm medam, n ap ajite, n ap fè kòlè, men nou pa janm gen yon ti kal konsyans pou nou pale ak tèt nou dabò. Paske fò souvan m konnen gen yon pakèt gason k vagabon vre. Men fò souvan nèg la al twonpe w ak yon lòt fi, erè a soti nan ou menm ki se madanm ni. Erè a sòti nan ou menm ki se madanm ni. Se paske gon travay ou manke fè ki fè ke mari w ka rive wè jipon on lòt fi, wè dada on lòt fi. Paske si w te fè travay ou, menm si lòt fi a t ap bay payèt, menm si fanm nan t ap mache toutouni, menm si fanm nan t ap voye dèyè l agoch, voye dèyè l adwat, I'm telling you, nèg la pa t ap ebranle. Paske nèg la konnen l gon fanm nan men l ki jere tout ti detay. Ok? Nèg la t ap konnen l gon fanm nan men l ki jere tout ti detay. So, sa pa t ap ebranle l. Se sa k fè, lè w gen mari w, jere tout ti detay. Pa kite mari w menm ta panse pou l ta di kèt mesye, madanm mwen neglije m la a, men kote madanm mwen fè erè a. Men kote madanm mwen kite m al pran fanm deyò a. Madanm mwen ap kite m al pran fanm deyò sa vre. Madanm mwen ap kite m al fè sa vre. Paske ban m di w byen wè gason, gason renmen afeksyon. Gason renmen lè w ap ba l love. Gen yon pakèt fi, lè yo fèk avèk yon gason, yo monte nèg la, yo tout alim, yo ba l tout love ki genyen. Kan yo kòmanse, kan yo marye oubyen yo kòmanse gen yon pakèt tan ak nèg la, yo vin neglije fwaye a, yo neglije nèg la. Erè total kapital. Ou voye nèg ou deyò lè w fè sa. Ok, pa aji konsa avèk mari w. Kontinye bay mari w love, kontinye bay mari w menm amou w lan. Men sa pa vle di si mari w ta twonpe w avèk yon lòt fi pou w rive kite l, non. W ap pale ak mari w, w ap di cheri kisa m pa ba ou. Sa se pou fanm ki fè travay yo wi, fanm ki fè devwa yo. Fanm ki met devwa yo pwòp, ok? Please. Fanm ki met devwa yo pwòp avèk gran P silvouplè. Se fanm sa yo m ap pale. Pou di mari w kisa m pa ba ou. Kisa w manke cheri? Paske m ba w ti lanmou an la pou la. M ba w love la byen. M souse w byen, m karese w byen. Kisa m pa ba ou? Kisa w manke cheri? Ki fè w kapab ale dèyè fi sa a? So se sa k fè mezanmi, nou menm ki fanm, pran devwa nou an men, ok? Mete devwa nou o pwòp. Paske si nou pa met devwa nou o pwòp, gon lòt fanm deyò a k ap mete l pou nou. E l ap byen mete l pou nou. So se sa k fè m vin di nou, mete devwa nou o pwòp, ok? Pa kite malè sèks sa yo rive w. Lè w wè w gon nèg, Bondye ba w yon nèg, nèg ou nan men w, jere fwaye w byen si w pa vle pèdi mari w. Ok? E se pa paske mari w twonpe w avèk yon lòt fanm pou w kouri kite l. Ou konn sa w kite, ou pa konn sa w pral pran. Ou ka ap kouri poutèt mari w twonpe w avèk yon lòt fi, epi poutan w al tonbe yon bon nèg ki se yon coureur de jupon. Nèg sa tèlman plen fanm, li pa gen kote pou l met fanm paske se sa sèlman l fè pou vi l. Se lote l ap lote fanm, ok? Li lote fanm tankou mango, tankou lo patat. So, sa w pral fè ak nèg sa kounya lè sa? Se sa k fè, sa w gen nan men w lan w konnen nan, se li menm pou eseye wè si w a korije, si w a ranje l. So guys, se tout sa m te vin di nou. M p ap rete m pwale, ok? Se te Kalouti. Pa bliye like, abòne epi share, ok? Bye bye, merci c'est tout.